Enjoy Ken, abòne, pataje, subscribe, like chanèl la. Kòm nou tout konnen, match Ayiti Nouvèl Zeland lan se pou jodi a, a konte de 8 è. Pou twazyèm match de preparasyon dè Grenadye. Nou ka fè nou swiv e defile dè Grenadye apre antrenman ke yo te fin fè. Kote nou te gen konfrè nou Blanc Delva ki t ap entèvyouwe mesye yo pou nou. Nou pral fè nou swiv kòman sa te ye. N ap mande yo gon motivasyon bò kote mesye yo e dè Grenadye pou yo kapab bat ekip Nouvèl Zeland lan. Yo an konfyans. Gade nou, mesye yo an konfyans. E nou pral swiv avèk Enjoy Ken. Yon sèl bagay n ap mande nou, like chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la. An nou swiv avèk nou Enjoy Ken pou defile dè Grenadye. E jou J-1, nou genyen ekip la trè anfòm. Mantal yo trè anfòm. An nou swiv. Panel. Loading. Panel. Oh, comment ça va? Ça va bien. Tout va bien? Tout va bien, tout va bien. Ok, good luck. Ça va bien? Providence, Providence. Eh, Providence, yeah. Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va. Anfòm? Eh, Kitou? Anfòm, anfòm. Eh, men Don nan, Don Didson Lycirus, Frandy Pierrot, nèg lakay an nou. Nèg lakay, nèg anba Lenbe, nèg anba Lenbe, kòman w ye? Anmwe anba Lenbe, nou la, nou la. Kisa w ap di moun anba Lenbe yo? Mwen renmen nou anpil. All right. Eh, Don. Volume 10. Anfòm. Leoto. Anfòm, anfòm. Vwala, donk. Men lakwa. Dikla, how you doing, Dik? Yeah, yeah, yeah. Anfòm? Anfòm, anfòm. All right. Men Kaptenn Ade. Kaptenn Ade, Kaptenn Ade. Kaptenn Ade. Kaptenn Ade, kòman w santi w nan près la? Anfòm, n ap byen frape. Pa lage pou demen. Anfòm, wi. All right. Ok, mwen Jean Kevin Duverne avèk Yacine Fortuné. Kevin, tout va bien? Ça va, ça va, merci. Eh, Fortuné, tout va bien? Tout va très bien. All right. Oui. Tout va bien, Paul? Ça va, ça va, ça va. All right. Agnès, comment ça va? Tout va bien, Agnès? Ça va, ça va bien, vous? Ça Ok. va. Qu'est-ce qu'on peut espérer de toi pour demain? Hein? Pour demain. Qu'est-ce qu'on peut espérer de toi pour demain? Ah, on va donner tout, hein. On va donner tout. Très bien, merci Agnès. C'est un plaisir. Ah, ki se youn nan jwè ki pi akonpli, nou kapab di, Marcus, afè pa nou. Poze, poze. Tande, tande, tout anfòm? Anfòm, anfòm, anfòm. Respè. Non, nou pral fè yon bèl match. Se yon bèl opòtinite li ye pou nou kapab montre ke nou byen prepare. So, nou pral fè yon bèl match. Nou pral byen prepare. Etap pa etap. Wi, pti a pti. So, se premye match la sa. Nou pral eseye enpoze sa ke n travay pandan semèn nan la. Epi n ap avanse pti a pti. Epi Grenadye alaso. Enben, ok, yeah. Alaso, Marcus. Bon bagay, bon bagay. Respè, respè, respè. Carlens Arcus, ki sot ba nou respè a. An efè, Ti Sony, se 30 ans de dur labeur. Wi, 30 ans, 30 ans de dur labeur. Nou te ka la tou, Ti Sony. Nou te ka la tou. Paske nou fè 10 ans n ap vwayaje san kanpe avèk seleksyon nasyonal la. Men kòm souvan, kòm souvan, gen de moun ki pa renmen peye respè ak moun ki merite respè. Donk, trè sètènman se kapab sa. Men, nou kapab santi nou fyè pou nou di, nous avons combattu le bon combat. Nous avons achevé la course. Et désormais, la couronne de justice nous est réservée. Well, donk, se lapoje menm, nou kapab di, Alphonse, de karyè nou. Apre 30 ans de dur labeur, 30 ans de travail san kanpe pou nou wè peyi nou pral jwe yon faz final de coupe du monde apre 52 ans. Wi, gwo gwo bagay, anpil jenerasyon pase jako, yo pat gen chans viv moman sa. Donk si oditè, telespektatè yo wè nou eksite konsa, donk nou gen rezon pou nou konsa. Piske apre 30 ans de travail jako, 30 ans, ou konprann, lapli pa lapli, solèy pa solèy, nou sou tèt kamyon, nou Okay, nou Jeremi, nou Jakmèl, nou tout kote n ap mache dèyè seleksyon nasyonal nou. Donk wè ekip nou kalifye pou koup di mond, wè ekip nou pral jwe koup di mond, se la satisfaksyon total pou nou antanke jounalis. Ok. Bellegarde, Bellegarde, kòman w ye? Kòman sa ye? Ah, nou pa pi mal, hein? Kòman antrènman te ye? M wè w travay anpil kout pye arete aprè midi an. Wi, m ap travay frap mwen. Trè byen. Li enpòtan. Trè byen, Bellegarde. Coach, coach Minier, kòman sa va? Sa va byen. Sa va byen. Ouais, Jean-Rickner Bellegarde. Ça va? Ah, c'est pas Bellegarde, non, c'est Ah non, je sais, je sais, je sais. Ki nèg ou ye? E nou kapab remake, Jako, nan dènye pati antrènman aswè a, coach Sébastien Migné mete aksyon sou kout pye arete. E genyen 3 eleman ki te plis an vi sou kout pye arete yo, se Ruben Providence k ap fè sant yo, ki fè kònè yo, epi kou fran yo, se Wilson Isidore avèk Jean Luckner Bellegarde. Isidore ap rive sou nou la. Isidore an konpayi du team manager. Wi, Isidore, Wilson Isidore, la nouvelle coqueluche de la sélection nationale. Isidore, yo ke ba yon ti non Easy Goal. Easy Goal. Comment ça va? Ça va, ça va. Ça va bien? En forme. Alors, qu'est-ce qu'on peut espérer pour demain? Victoire, victoire. Victoire, victoire. Duverger, ça va? Ça va, grâce à Dieu. Voilà. Lenny, comment ça va? Ça va. Bienvenue, Lenny. Merci. Expérience. En forme, en forme, en forme. Voilà. Alexandre, tout est OK pour demain? Nou prè, nou prè, nou prè. Ok, Grenadier alaso? Alaso. All right. Men kaptenn nan, Johnny Placide. Johnny Placide. Epi le Duc, le Duc qui s'amène. Le Duc qui s'amène. Duckens Nazon qui s'amène. Duc, tout va bien pour demain? Nazon. Aprè espere kan, Duckens Nazon. Captain, tout va bien? En forme, en forme, ça va, ça va, merci. Avèk kaptenn nan. Mèsi, kaptenn. Sa a été un plaisir. Golkipè a. Voilà. Johnny Placide. Mwen kwè kaptenn nan ki, kaptenn nan Alphonse ki monte an dènye. Donk, nou te kontan. Alò, n a mete yon bout sou transmisyon an ke te pote pou nou avan match defile de Grenadye. Tchaw, tchaw, n ap pran lòt lè.